Li di lekòl la pa bon. Lekòl la pa bon. E w ap gade la, e la se le lanbi, e anfas, ok, lanbi, la tou prè otèl la. Tou prè otèl le lanbi a. La se la e ti kannòt sa yo, yo anbake pou al mete moun sa yo nan 54. Yo pran yo nan 54 pou yo vin debake la. Nan leson an se de 150 dola, 100 dola. Si w gen chaj, si w pa gen chaj, chak gen yon pri diferan. E daprè sa m aprann, gen nèg a zam atè a k ap kontwole ti pò sa la. Paske m sot wè yon patnè a, yon gwo manch long nan men l la. Gen yon zanmi k di m se misye k ap touche kòb atè a nan men ti mesye vwalye yo. Sa vle di ti mesye nou poko prèt pou n sòti nan sa nou ye a la. Tande, nou poko prèt pou n sòti nan sa nou ye a la. Jan w ap gade a la, sa se le lanbi. Nou konprann? Se la bagay yo ye. Jan w ap gade a la. Ti bato, ti kannòt sa yo ap bwote tout moun yo. Konprann? Men, e la machin yo debake. Wè yo? Debake, pran moun. Jan w wè y ap debake a la, Kafou yo pral la. Sa w wè ki sou lanmè a la, Kafou yo pral. Yo pral Kafou.